Sa k genyen la? Cheri, sa k pase? Sa k fè lè patwon te vini an ou te endispoze? Di m sa k pase. E cheri, m ap di w byen, san vou kache, mwen te renmen ansanm avè l. Li pa t gen mwayen ditou. Alò, mwen te bezwen ale lekòl, m pa t gen okenn mwayen pou m te ale e mwen renmen lekòl anpil. Donk, se te meyè fason, lè ou t ap pale ansanm avè m nan, pou m te reponn ou paske w te di w prè pou fè tout bagay pou mwen. La vie est ainsi. Chérie, ou sûr ke se a patwon m nan ou te renmen? Ou sûr ke ou p ap ban m manti? Franchman, m pa. Alò cheri, pou m ta pase tout moman difisil sa yo ansanm avèk yon moun, epi jodi an la, pou m ta wè l, pou m pa ta konn se li? Wi cheri, sensèman, se li menm. Fò m di w li, m pa ka viv nan sekrè avè w ankò. Ya, paske mwen menm, mwen livre w tout sekrè m. E, ou konnen m marye deja. Ah, kisa? M gen madanm, men li p ap viv Ayiti. E, franchman, m regrèt anpil ke m pa t gentan di w sa. Mon amour, bon, silans ou pa di m anyen, baby. Chérie. Oh, madanm mwen toujou ap ban m sipriz lè l ap antre, m pa janm konnen lè l ap antre. Petèt, li te di m li gen pou l antre nan mwa sa, men m pa konn ki jou. Petèt, men anvan l antre, m ap fè yon jan kanmenm, m ap afème yon chanm kay pou ou, pou w ka rete. Paske, franchman, sa m ka jere. Si! Wi. Y ap frape, al ouvè baryè a. Bonsoir, se ke l la wi. Madanm ni. Se madanm ou antre wi. Shit! Wi, di l talè, talè, talè w al pran mwen bagay sa, talè w al pran mwen. Oh, talè, m pa konprann. Cheri, madanm mwen vini, madanm mwen vini, al kache la, al kache la pou l pa wè w tande cheri, madanm mwen vini, al kache, al kache pou l pa wè w. Kisa m pran la? Oh! Sa vle di dat sa m kote deyò a la e kounye a w parèt? Men cheri, e pa fòt mwen, m pa t konn si w t ap antre chouchou. Bonsoir. Oh, kòman w ye? Oh, bon, dat m deyò a la, ou pran tan pou ouvri pòt la ou monte. Kilè te a lòt fi deyò a? Non, e pa sa non cheri. On travay m t ap fè dèyè a wi. E pa lòt fanm. Men cheri, m pa t ap janm ka vin pran kay ou mennen lòt fanm. Ou konnen m pa yon gason konsa. M fè nenpòt 15 minit deyò a m kanpe, m pa janm jwenn yon moun ki vin di m ke ou pi ouvè pòt la pou mwen, m ta renmen konnen èske ou ta yon lòt fi deyò a, di m, anndan an. Non, e pa sa non bebe. Kot, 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 kot ba yo an? Ba yo anndan. Ay, peyi konsa li ye. Deside nan vi m pou m pa renmen. Valè mizè m konn nan vi mwen. Sonje bèl moman w pase avèk mwen. Tout bèl pwomès ou te fè mwen. Nan lavi sa pou yon fi ou ka pot tout fado. Pi devan li. Yo di tout mal ou fè sou tè avan w mouri w ape peye l. Mèsi pou mal ou fè nan kè m jouk. Ici-bas, chacun fait son petit numéro. C'est un orchestre où chacun joue en solo. Les guitares n'écoutent pas les pianos. C'est une symphonie méli-mélo. C'est qui le maestro qui donne le tempo, qui chante soprano? Est de message de tendresse ton visage est de miroir. Genlè sòti sa mwen sòti m apèn pral sòti la wi. Kòman sòti? Vini, vini marenn, vini m eksplike w pitit. Humm ou konnen marenn, mwen regrèt anpil. Marenn, ou konnen m regrèt anpil. Alò m vin ekskize w. M vin mande w ekskiz dèske m pa t pran konsèy ou. Lè w t ap pale ansanm avè m lè m te vin mande w konsèy lan, ou te di m pa kite mennaj mwen an. Alò, mwen te swiv kè m. Mwen te ale, mwen reponn mesye an. Jis pou li gen mennaj, li gen madanm. Li di madanm nan ap viv laba. Pou moun. montre w kòman m eksite. Li di madanm nan ap viv laba, m pa wè sa pou m fè, li di madanm nan konn abitye ba li sipriz. Epi, se tande m tande ban voye al ouvri. Kounyela, ti pitit lan rele l, li di madanm li vini. Li fè m al kache yon kote. Pandan m al kache kote a, li gentan di m l ap lwe yon ti chanm kay pou mwen. Li lwe ti chanm kay pou mwen, li mete m deyò ak tout bagay mwen. Rad mwen, valiz rad mwen, li mete m deyò kareman. M pa janm wè l pou l di m kote l ap lwe ti chanm kay la pou mwen. M pa janm wè l marenn. M nan lari marenn. M pa konn sa pou m fè. Oh oh, chita m pale avè w. Kounya la, lè l fin pran w li mete w deyò a, sa w fè ou menm? M pati m pran lari a. Oh oh, kounya kot mesye a ou pa janm wè l? Eh, gad on pwoblèm. Pase e fiyèl mwen ye, m pa ta ka ba w vye konsèy. Mwen menm, m s on dam marye, m gen pitit mwen, m ap viv a mari m, m pa t ap janm ba w konsèy pou w al pran moun ki gentan fè vi yo deja. Menm lè w wè moun nan t ap ba w avan gou, peye lekòl pou w fè sesi sela. On bagay li te bezwen nan ou, li pa t ap janm kite madanm li pou ou vre. Tout sa yo pou on ti tan. Sa m te ka wè jenòm lan, mesye an, mwen m pa konn sa l ye a, ta vin mande w tounen, pa fè bak, pike pou pi devan. Èske jèn jan w te renmen avè l la gentan marye? Li pa di m si l marye. M t anvi al mande l retounen men m pè, m panse l gentan marye epi m pa vle pou l repouse m tou. Oh! Bagay sa fè m mal anpil wi. Mezanmi oh. E sak pa bon nan nou menm lè nou jèn tifi nou byen bèl na fleur de laj lè moun ap pale nou nou pa janm pran sa o serye. Sa pap rive m ankò marenn. Ebyen si sa pa rive w ankò e ou pou ta korije erè w ou pa konprann al lekòl aprann pran yon moun ou bèl tifi ou ka jwenn nenpòt nèg kap koze avè w e ou pou pran yon moun ki poko fè vi l yon jèn menm jan avè w lè sa nap planifye vi nou ansanm Aprè sa pou n reyalize nenpòt sa nou vle reyalize. E pa annik konsa kouri sou mari moun, ou pa bezwen konnen depi moun nan wè w, moun nan ka ba w 25 goud ou 50. Kòm ou vin kote m, m pa ka lage w nan tout, tout moun ka fè erè, ou konprann? M ta al mande l retounen, bon, pou wè li gentan gen madanm, oubyen l ap repouse m. Bon, kounye la nan ka sa, sa m ta fè?